Non pa m se Jean Marie Papin, J-M Papin. Ase souvan sa rive pou m jwenn de moun k ap poze m kesyon, J-M nan, ou pa travay ankò, ou pa fè mizik ankò, ou pa pwodui ankò. Wi nou travay. Nou travay an background nan plizyè, plizyè, plizyè pwojè ki petèt ou wè deja oubyen ke w poko wè. Se l'une des raisons ki fè jodi a nou la, se nou vin prezante w yon gwo pwojè ke nou pral, ke n ap, ke nou gen pou n desann tanto an Ayiti pou n vin reyalize. Se yon film a karaktè evanjelik, se yon film gospel. Nou te pran du tan, nou te pran du tan pou nou travay sou pwojè sa a, pou n te kapab konnen kisa n pral fè, pou n te kapab jwenn staff ki kapab ede nou an, paske desann an Ayiti, jwenn yon staff ki dispoze e disponib pou ede w nan yon pwojè parèy, li te vrèman difisil. E jwenn des acteurs tou ki ase pwofesyonèl pou kapab patisipe nan pwojè sa a, se trè difisil. Men Bondye te ede nou, nou jwenn des staff, nou jwenn des moun ki la pou nou, k ap ede nou nan pwodiksyon an, k ap ede nou, k ap avèk nou pandan tout tounaj la. M di Bondye mèsi pou sa. E m vle di mèsi a chak moun deja ki prè, k ap tann pwojè sa a. Li te difisil tou pou n te jwenn moun ki te kwè nan pwojè a e envesti ladan l. Se youn nan bagay ki te trè difisil, sitou nan moman sa a, jwenn de moun ki poko wè, ki pa wè yon pwojè, epi ki deside envesti ladan l. Li trè difisil. Nou vle remèsye espesyalman tout moun, tout sponsò ki pèmèt ke pwojè sa a pral yon reyisit. Nou genyen Power House Entertainment, se youn nan premye sponsò Pati Plis ki ede nou nan tout pwojè ke n ap reyalize. Ou kapab wè nan tout pwojè ke nou ap fè, Jachel, Josaya, etc, etc. Toujou Power House toujou la avèk nou. Nou genyen Black Wallet ki se yon dezyèm gwo sponsò pou nou tou. Se sponsò Jachel, se sponsò nan tout bagay. Moun sa yo toujou avèk nou. Nou gen Kasoji ki se yon lòt sponsò ankò. Epi nou gen Agence Alexandre ki se Pè Abraham, ki se youn nan moun k ap ede nou anpil pou n kapab jere pwojè sa a Ayiti. Lè m te rele Pè Abraham, m te di Pè Abraham, men ki pwojè ke m genyen. Li te di, Papen poze w. W ap vin ann Ayiti, n ap reyalize pwojè a e w ap tounen lakay ou al jwenn fanmi w. Mèsi enfiniman, Pè Abraham. E vrèman, li fè tout sa l gen pou l fè pou pwojè sa kapab yon reyisit. Nou vle di mèsi a Pastè Roby Germain, Pastè Roby Germain k ap pèmèt nou desann Ayiti. Mèsi enfiniman, Pastè. Nou gen Egliz Living Faith ki dirije pa Pastè Rubens Beaubrun. Mèsi, Pastè. Mèsi pou tout èd ou, pou tout sa w fè pou pwojè sa kapab reyisi. Nou gen avèk nou tou Rapha Christian Ministry ki dirije pa Pastè Ducarmel. Se yon gwo èp li ye nan pwojè sa a. Pastè Ducarmel toujou nan biwo nou k ap di Papen, retire sa a, mete sa a, rankontre avèk entèl, pale avèk entèl. Pastè, m pa ka di w mèsi. Nou gen Sè Erline tou, Sè Erline, mezanmi, Sè Erline Dorsainville, lè m rele Sè Erline pou m eksplike l pwojè a, Sè Erline di, Papen, poze w, poze w, pwojè sa a e pa pa w, se pa m. Nou gen Open Eyes Church of God. Tout moun sa yo se yon seri de moun ki ede nou, ki pèmèt ke pwojè a ap desann Ayiti. Epi nou gen ou menm ki pral ede nou dans le futur, paske se yon pwojè ki pral mande anpil, anpil, anpil lajan. E se pa yon ti kras pwojè ke l ye. E m ap tou pwofite di w, si w pa patisipe kounye a nan pwojè sa, w ap regrèt. Paske se yon pwojè ki pral vrèman, vrèman lwen. E ide pwojè sa a, se yon pwojè nan standa entènasyonal. Kote ke film nan, nan fason n ap fè l, nan nivo ke n ap fè l, l ap kapab pase nan nenpòt ki sal de sinema, nan nenpòt ki ekran, materyèl ke n ap itilize pou pwojè sa a, se yon gwo pwojè ke l ye. Ankò yon fwa, non pa m se James Papin, nou gen pou n rankontre tanto pou n tounen pou n pale w sou pwojè sa a. God bless.